Guys, sa k ap fèt? E nòmalman, ou pa ka di m ou sou entènèt la e pou pa konn sitwayen sa. Misye rele Mistè Toussaint. Misye se yon kreyatè kontni. Kidonk, se yon nèg k ap mache kreye kontni tout kote. Ok, sitwayen sa, e se yon ti jèn nou kapab wè l, misye ap evolye nan sid peyi a. Misye gen yon pakèt bèl videyo ke l fè sou entènèt la. Misye toujou ap chèche de bagay ki gen rapò avèk peyi a, avèk nati peyi a, ki trè enpòtan l ap pataje ansanm avèk moun yo. Videyo misye yo trè enpòtan e trè enteresan tou. So, ou menm ki poko konnen, ki poko tande, ki poko swiv, oubyen ki poko gade yon videyo mesye sa, yon videyo sitwayen sa, yon videyo jenòm sa, yon videyo gran gason sa, m si e sèten ke apati de jodi a, ou pral chèche konnen kiyès ki Mistè Toussaint an. Aprè aksyon ke misye fin fè sou entènèt la la, nan dènye jou sa yo la, nan dènye mwa sa la, ki se mwa desanm nan la, kote nou tout t ap swiv sou rezo yo, e gen yon granmoun, yon pèsonaj ki rele Miss Rosa, ki se yon ansyen enfimyè ki te konn bay peyi a sèvis li. Men ki t ap viv nan yon sitiyasyon ki deplorab, ki ekstrèmeman grav, ki t ap viv nan yon ajoupa, kote se sèl lapli avèk solèy li ka pare anba l. E dèfwa menm lè lapli tonbe, m gen enpresyon Miss Rosa konn mouye anndan. Paske sa tòl, kay la te bare, sa tòl yo koule, bagay sa yo. Ebyen, sitwayen sa ki t ap pase nan zòn sa, jèn sa ki gen anpil volonte, anpil kapasite ki t ap pase nan zòn sa, ebyen, misye te tonbe sou granmoun nan ki te chita devan kay la, sou yon kav. Epi li te apwoche dam nan ki se Miss Rosa pou l te ka fè yon ti pale ansanm avè l, pou l konnen kòman l ap viv, kijan sa ye pou li. Ebyen, se le moman Miss Rosa ta pral rakonte Mistè Toussaint tout sa ke l ap viv e kijan l ap viv. Kijan sitiyasyon an ye pou li. Ebyen, se la bagay la ta pral kòmanse pou Miss Rosa. E m gen enpresyon, depi lè sa tou, lavi Miss Rosa kòmanse chanje. Aprè repòtaj sa, aprè videyo sa ke Mistè Toussaint fin fè ansanm avèk Miss Rosa, lavi l kòmanse chanje. W ap gade vizaj Miss Rosa, ou wè se yon lòt moun diferan de premye imaj ki te genyen yo. Ebyen, Mistè Toussaint te deside pran inisyativ pou l te konstwi yon bèl kay pou Miss Rosa. Yon bèl kay pou Miss Rosa. Men kijan kay sa ta pral konstwi? Se avèk platfòm ke Mistè Toussaint itilize ki se Facebook, YouTube, se sa yo ke m konnen. Enben se yo menm ki ta pral bay kòb pou l te kapab konstwi bèl kay sa pou Miss Rosa. E l te gen desanm devan l pou l te remèt kay la pou Miss Rosa te fete janvye anndan kay la. Ebyen avèk sipò moun k ap sipòte l sou YouTube, k ap sipòte l sou Facebook, moun ki pote kolaborasyon Ayisyen ki kwè nan Ayisyen k ap fè bon bagay, ebyen kay sa a te arive fin konstwi wi. Kay sa a te arive konstwi nòmal e mete tout sa k enpòtan anndan kay la pou Miss Rosa wi. Jenòm sa a, li merite anpil aplodisman, anpil enèji wi. Paske nou pa gen anpil moun sa yo nan sosyete a. Nou gen yon pakèt enfliyansè, yon pakèt kreyatè kontni k ap kreye de bagay sou entènèt la. Men vrèman vre, y ap fè kòb. Men, li difisil pou wè moun sa yo ap ede moun. Li difisil pou wè moun sa yo ap fè de bagay ke ou menm lè w tonbe sou yo ki ka fè kè w kontan. E sa misye fè la, se pa ti aksyon non. Imajine w nou gen 9 prezidan nan yon peyi, nou gen 9 prezidan k ap dirije yon peyi. Se yo menm ki ta sipoze ap konstwi de mezon. ki ka pèmèt moun k ap viv nan yon sitiyasyon deplorab jwenn kote pou yo dòmi, pou yo fonksyone, pou yo viv nòmal. Men pou wè se yon ti jèn ki itilize platfòm li sou Facebook, sou YouTube, pou l konstwi yon kay pou yon pèsonaj ki te konn ap bay peyi a sèvis nan sante. Kòman w ka konprann sa? E men m chwazi fè videyo sa jodi a, se pa pou m vin pale anpil, men m fè l nan fason pou m ka di w, menm sa Mistè Toussaint fè a, ou menm tou ou ka fè l. Lè w gen platfòm yo, pa itilize yo pou detwi moun sou entènèt la. Pa itilize yo pou fè moun abi sou entènèt la. Men itilize yo omwen pou fè byen ansanm avèk Ayisyen parèy ou. Pou fè byen ansanm avèk moun, ansanm avèk lòm an jeneral. Paske gen anpil moun k ap fè kòb sou entènèt la. Men, yo fè kòb se vre. Men platfòm yo, yo itilize yo mal pou fè moun mal, pou fè moun abi. Se sa yo itilize. Men, videyo sa m fè l, se jis pou m pa kite w antre nan menm lin ansanm avèk moun sa yo. Gon pakèt bèl bagay ke w ka fè. Nou an 2026. Tout sa nou te konn fè ki mal yo, ann kite yo dèyè. Tout sa nou te konn fè pou n koz on lòt ap soufri, ann kite yo dèyè. Ann eseye kreye de bagay ki ka pèmèt moun viv, ki ka pèmèt nou ede moun. Ou kapab, ou gen kapasite pou sa. Yo, ou gen anpil kapasite pou sa, ou kapab, e m konnen w kapab. Ann eseye chanje may nou. Ann eseye chanje mantalite nou. Ann eseye chanje tout sa k pa bon lakay nou. Pou n ka konstwi yon lòt Ayiti. So, Mistè Toussaint, m poko kwaze avè w, men ou se yon gran òm. Ou se yon òm de valè nan je sosyete a. Ou se yon òm de konfyans ke moun ka fè w konfyans avè yon seri de bagay. Ou te pwomèt Miss Rosa yon kay ke apati de premye janvye li sipoze bwè soup anndan kay la. Ou fè tout sa w kapab jiskaske ou konstwi kay la, ou meble kay la, ou mete elektrisite anndan kay la, ou mete dlo pou Miss Rosa sèvi anndan kay la. Bay Miss Rosa yon bèl kay. So, anpil respè, anpil chapo. E ou menm ki pral gade videyo sa, pataje l pou yon lòt ka tonbe sou li. Paske jèn sa a merite anpil, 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 anpil sipò, anpil ankourajman nan travay ke l ap fè yo. Ki se Mistè Toussaint. So, anpil love pou ou bro, anpil respè. E m te kontan dèske m te koutwaye w on fwa nan vi m pou n te ka fè on deal ansanm. Respè. N ap kwaze nan yon lòt videyo.